Bonjou, bonswa fanatik Matin Sèvis yo, kijan nou ye, èske n anfòm? Èske n ap kenbe mon konpè makomè m yo, kijan sa ye, èske n anfòm, èske n ap kenbe? Nou pa bò isi nou anfòm, nou trè byen gras a Dye, Bondye fè nou gras, nou dòmi, nou leve. Se yon favè Bondye fè nou, nou ba li tout glwa li menm sèl merite. Yo di sa, yo di m vle pataje yon videyo avèk nou. Pou sitou pou mesye m yo. Mesye m yo, depi yon moun pa madanm ou, li pa manman w, pa manje nan men fi. Ok. Ou menm ki renmen manje, kontwole bouch ou, renmen bwè, kontwole bouch ou. Pa manje nenpòt kote. Ok. Paske videyo sa a, li gon egzanp ladan l. Ok. Ann gade videyo sa ansanm avèk mwen. Nou pral wè istwa yon demwazèl ki fè twalèt li, klaye bouboun li, li bay yon nèg bwè l, li fè ji avè l. Ann gade avè m. Ok. Nou wè? Èske nou wè? Nou wè ase. Eskize m wi timoun, e pa fòt mwen non. Pase mwen menm toujou di yon sa. Sa w fè se louwe e bat chyen an, tann mèt li. Ann siye. Ann siye. Sa rele w bat chyen an, tann mèt li cheri. Bat chyen an, tann mèt li cheri. Bat chyen an, tann mèt li. Atò pou Kalezo fin fè yon aksyon parèy. Fè mezi moun. Entènèt la ap joure m. Gade dat tap fè yon bèl ti feyton tou. An m poste. Nou wè guys, so nou wè. M konnen nou wè byen, so m pap tann manti guys. M pral fè ti tèt ji a pou Kalezo. M sorry, m sorry, ni pou nou, ni pou Kalezo, paske m konnen nou pral jije sa m fè a trè mal. Men Bondye fè nou wè jan n ap jije m tou. Ay. Ok. Dezole. Mimi, mizè fanm se pou tout fanm, ou konprann? Ou gete pa lave pwazon, kot sitwon an Mimi? Ou wè, bon, m pa vle depoze sa menm pou n pa panse m chanje dlo a. E sa pou m depoze, ou konprann? Sa konsi, ban m sitwon an Mimi, ban m sitwon an. Ok. Nou wè? Men. Men ni, m pral fè. M pa vle depoze dlo a menm pou n pa panse m chanje dlo a. Met sa la. Mimi kot vè a? Mi vè a. Mi vè a. Mimi, e, bay Kalezo yon kòl pou konn kote l ye. A kilè yo te di yo tounen al Sanni? Yo pa janm ale. M panse l ap vini a midi wi. Li di yo 8 è, kite a 10 è pa egzanp. M bezwen bagay m ta mete la pi wo. Kòman se Mimi ba nou kòl, fò ta ba nou kòl pou konn kote l ye. Met sa pi wo. Ba nou kòl Mimi. Ok. Prete mwen Mimi. Tout sa yo ta sipoze pa bon ankò Mimi. Genlè m pral ba w 2500 peso Mimi pou achte yo. Mimi ban mwen, ban mwen. Prete m paswa Mimi. Ban mwen ti sik, ban mwen ti sik Mimi, ban mwen. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ok, ok. Yes, sa konn. Yo, Kalezo. A monchè ret la nou bezwen w menn. Kote w ye la? Ou prèske rive dat ou mete moun chita la nap tann ou pou yon tounaj. Nou te di 8 è wi. Fè vit, fè vit nap tann ou tande baz. Ebyen ok, nap tann ou tande baz. Ok. Ok. Ou wè, si se pat bagay prank sa, pa bagay ki fèm chita ak Kalezo ankò, m tap sorry. Men Mimi sa son gwo bagay, Kalezo ap fache avè w wi. Paske lè Kalezo wè tout plan ou ladan yo Mimi, Kalezo ap fache avè w. Nou pa bezwen konnen. Mimi ban m yon kiyè, m pa bezwen konnen bagay. M pa, vant fè mal, m pa bezwen konnen. Si manman l la, manman l la a fè sa l ap fè kiyè. Ban m, ban m yon dlo a la, yon dlo a la. M pa chanje l, m pa vide anyen. Nou wè se nan douch lan m sot sa avèk li, men dlo a la cheri. Mimi ban m yon kiyè. Vwala. M pa ta renmen fri kou sa. Ou pa ta rele pou Diana? Ok. Paswa kounya, ban m ti paswa. Wè timoun yo pran tout bagay yo moute. Yo moute avè yo? Lè si m al prije l san paswa, li pral grenn yo pral met ladan l. N ap retire lakiyè. E paswa w pa vle pèdi. Wè m di w m ap ba w kòb pou achte yo men. M gentan konprann ou pa vle pèdi paswa. Ok. Granm maten sa w fè m fè yon pakèt betiz la. Men Kalezo pral gad videyo sa, Kalezo ka mouri sou kont mwen. Ay Kalezo wè pa gen cheve, m sou konn bich lou a. Sa di li ti pa janm wè pa konsa. Se yon lòt bagay, e pa sa. Mezanmi, m ap fè l konsa, li pa renmen ji twò sikre. Bon Nini, m pap ka goute l non. E wi vre. Jan l pase, l pase. M pa byen konnen. Sèl sa m konnen, m ap met sik, m ap met dlo, m ap met sitwon. Jan l pase, l pase. Sa w rele m la? Si m pa t met telefòn nan sou silans, sa t ap vide wi. M sorry, m pap ka goute l, paske mwen menm m pap bwè l. E kalezo m ap fè kite frekan pou sa l bèl la. Bagay konsa yo ka fè moun touye moun. M ap kite l bwè l. Gen m kouri pran telefòn nan men men li kouri kouri m ap kite l bwè l. Niki m ap pran tou wi. Wè Niki m ap pran pa yon lòt bagay. Ou pa tande sa Niki di? Ou ta renmen Niki pran pa l tou. Sa vle di fò yo wè, fò yo moutre ke m pa bon. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap prepare yon kou pou Niki tou. M pa konn sa. Niki tèlman pa fasil. M pa konn sa m ka prepare pou Niki talè. Bon, Niki menm pa pran, nou p ap ka pran l nan manje menm. Paske si l wè nou fin fè kalezo sa, nou p ap ka pran l non. Ok, m panse ke l dous men m sorry m p ap ka goute l. M p ap ka goute l. M p ap ka goute l. Ok, m pa ka mete kiyè a nan sik la ankò. De ti kiyè sik wi, m pa konnen. Ok. M pa ka goute l non. Se konsa yo gou papa. E ou te mete, ou te lave anvan ou met nan frijidè a wi? Ok. Bon, men sa, a lave fè. Bon, e mikwòb nou pral bay moun nan. A fè pou lave. Ou fè yon nwit ap dòmi wi Diana. M tèlman panse pou kalezo. Non. Ou pral bay ti nèg la kalite dlo bòbòt li pa dòmi sa. Yes. Tou leve san benyen. San benyen. Fò w veye machin nan mwen lè l rive. Kòm tou e ji l ap vin jwenn m ap fè l pa konn anyen. Non. L ap konnen lè l ap vini wi. Ou toujou ap pase mizik lwa nan machin nan byen fò lap konnen. E vre, e vre, e vre. Ey, èske si m kite kamera ap pase, m panse l ap wè yon videyo tout n ap fè n ap manje. M pa bezwen nan sere kamera non, e pa vre? Sa w panse Milo? L ap sispèk? Li pa, m pa kwè l ap sispèk anyen. M pa kwè. Sèlman l ap wè n ap fè yon videyo e n ap manje. Ou konnen nou toujou sou kamera lè n ap manje. Ou pa konprann? Nou toujou ap fè TikTok. Li ka panse ke Se a donk m pral bay kalezo jezi. Men mwen menm kè m fè m mal. Oh, kè m fè m mal tou wi. Si nèg la gen met fè mal. M pa konn doulè l Nini, kou pou kou. Sa w fè lòm Bondye ri wi sa wi cheri. Dat chyen an tann mèt li. Mwen se 2 grenn sa ap sifi wi, li pa twò sweet. Fò m mete l glase bon jan glase a wi. E Nini, e ou gen lòt ji? Ou te ka bay Niki yo, lòt moun yo. Ou konnen nou pa ka bay sèlman. Kòm Kalezo li menm li toujou renmen. Gen malta, gen lòt bagay. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Kalezo li menm li renmen bwè ji sitwon, konprann? Pezi la tèlman gwo, ti men m pa ka peze. Ah, on pèz bò katedral. Ok. Mezanmi dezole wi timoun. Paske kou pou kou, kou pou kou, sa w fè lòm Bondye se ri li sa. E bat chen an tann mèt li. Li manje kay moun twòp. Moun ki renmen manje kay moun yo pran egzanp tande. Y ap di sa moun k ap manje kay moun. Pran egzanp. Wè, sa vle di a gentan bon. Li bon tou wi timoun. Mete sou tab, mete sou tab, mete sou tab. Mete sou tab. Fò viv ou vini vit wi la. Paske pwoblèm gen la li m pa ka goute ji a. M pa konn si l twò sikre. M pa konn si li twò si, m pa konnen, m pa ka goute l. M pa konn sa m pa fè la. Paske m pa ka. M pa ka goute l. M pa konn si l dous. Ki li t ap soufè, e se sèl li menm k ap gen ji sa. Ebyen, moun renmen bwè ji sitwon. Li renmen bwè ji sitwon. Dayè, menm si n ap tout moun ap bwè bagay, li toujou ap mande limon, limon. Tab la gentan byen ranje la, guys, konprann? M met sa byen glase pou li. M met sa byen glase. M pa konnen si l pa gentan parèt, m ap fè yon ti kanpe videyo a. Paske lè l ap vini, m ap konnen, epi pou n restart. Paske vin la avèk gwo mizik lwa l, men li konnen nou toujou sou kamera, menm si l ta wè kamera, m pa kwè l ap konprann. M pa kwè l ap konprann. M pa ka goute l non guys, dezole, so m pa konn ki gou l genyen, si l dous, si l sale, si l anmè, paske mwen m pa ka goute l. Nini, sa rele fatra wi Nini. Goute atè a Nini. Dlo a nan pa pou jete l. Mwen mete m kiyè. Jan mwen met ti bòl mwen sa. Ah, ti bòl la, m ap achte ti bòl la wi, ou pa mete tou. Ay pa isit yo, li pa gen twòp ma sitwon non, paske sitwon pa gen bagay ki koule. Li pa isit. Gade yon plan mezanmi n ap monte sou kalezo. Yèl kouri, m prè pita. Ok guys, so c'est fini, men kiyè a mete nan bòl la. Mete nan bòl la. M pral met sa glase pou kalezo. M ap mete nan lè, pou sa gentan byen glase. Sa glase. Gentan byen glase la. Men wè, mete l anlè. Byen glase. Antouka, n ap tann kalezo. Ey, Nini, m tande yon son wi. Men yo, wè, men yo. Men yo, men yo, men yo, men yo, men yo, wè yo, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Men m pa konn si nou wè yo. M pa konn si nou wè yo. Men y ap vini. Ey, Nini. Tèt mwen cho, tèt mwen cho. Jodi a la, jodi a la fòk m kite nenpòt pou Ayiti gen, m pa gen misyon nan. Yo konn sa visye. Spaghetti Toto. Yo konn sa. Spaghetti Toto. Kòman ba yo pou nou konprann. A mwen misye bezwen fè Nini. Misye bezwen pou m al jis Santiago avè l al nan bouda pou m apre bouda l. Oh, Nini, ki tan m pral a nèg la? Nou te ka al Santiago, nou fè tounaj nan lòt lè. Jis la, nou pa fè moun nan vini pito. Misye konnen m pa e nèg mizè m ye. Menm ke m pa gen mennaj. M pa nan pye ti travay, pye m pa nan bouda fanm. Bon nou pa pou lòt bagay pou la. Ki lòt bagay? Nini, wi, men Nini ap pote l, wi, bay pou sa Leti a. Oh. An kòmanse mwen. Bon bay mwen Nini. Lè fini Nini, ou pa ban nou kouto sa pou nou fann ze a, non? Nini kot sèl fè? Oh, mezanmi, nou mete cho. Oh, anben avèl m ap travay. Visye. Nou poko fini e sou sa moun yo nan teri bon. Kòm se konsa Nini te fèl. Anben bon e pou yo li ye mezanmi. Yo te gentan konnen l t ap fèt. Èske li bon li bon? Ah bon, pa bon, m pa manje anpil non plis. Ala ban m tout fouchèt yo. Kalezo chanje. Mezanmi, Nini w ap manje tout manje, Nini w ap manje tout sa? Bon, sa pa chè. Bon, e ou li pran tout sa. Ah, se sa m pa pale avè w. M ap vini m pral achte ketchup. Oh, dat sa Ou pa bezwen ketchup. Al achte l. Al achte l. Ok, sa w ap di m al achte l la? Ou pa pale avè m tankou sèvant ou. M di achte, al achte l. Al achte ba la, oh, m bezwen l. Ou pa ka pou vin achte ketchup ou menm. Ok. Ou pa fè vini. Bòl pou fè kisa? Ou manje w ap manje ou menm. Li tou ap bay moun manje, li menm li tou apa. Mwen, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, oh! Tout moun ap jwenn. Non, fò m vini nan bous mwen menm. Oh! Se pa mwen ki pi piti? Oh! E ze wi, fò pa grandi. Nan kisa w rete la? Ou poko wè sa non. Ou poko wè sa. M bezwen ti dlo. Lè moun lakay ou pa konn fè manje toujou spaghetti sa. Wi, li tou ba yon ti dlo, tou pran ji yo. Nou tout ap manje, epi nou n ap fè l fè sèvis. Men ou pa konnen depi se ou menm ki kwit manje a, e konsa? E lakay ou. Dlo n bezwen? Ah, m bezwen dlo pou m bwè. Gade sou pran kamera lage l atè. Ban mwen selfie silvouplè. Sa pou fè selfie? Mwen ta m gen yon sèlman. Ou just melanje selfie avèk. Ou just melanje ze avèk spaghetti yo. Non, m pa la. Men bèl, non. Yon bouda bò la mwen tanpri. Kiyès ki bezwen dlo a? Men dlo wi. Demwazèl la, men dlo. Pran manje. Ah, m pa renmen Fanta non. E li ki te di m achte Fanta wi. Ah, ou pa renmen Fanta. Kòmsi, kòmsi. Enben al achte sa w vle. Ok, men. Ou ni ki di achte Fanta, Fanta alan a pou li. Li pa renmen Fanta, ba l, ba l, ba l la. Li ki fè, Nini fè ji sitwon. Oh, Nini fè ji sitwon epi e Fanta nou ban l. Ou te di m Fanta, oh, oh, pa fè m sa. Ni Fanta, ou te di m ji sitwon. Li fè ji sitwon pou li. A vle di se kalezo pou nou. Yeah, se pa sa nou di menm. So, kalezo renmen ji sitwon. Sa vle di yo bay kalezo plis respè. Oh, e sa l ye wi. Men sa l renmen. Ah, ok, poukisa e nou, e nou chwazi fè ji sitwon? Sa bon menm. Pran ji a mwen non. Pran ji a mwen non. E mwen menm, jis kilè m ap manje? Ou fin manje. Mèsi, papa. Ah wè. M konprann nou byen. Ji sitwon sèlman li ye? M konprann nou. Kòmsi m wè l gen ti bagay, lòt ti bagay anndan l. Sik la menm. Ou pa konnen sik la, pa sik la. E avèk kann sik, se grav. E sik wouj li ye. Fò plis respè aprè sa fè la suite blan. Ebyen e pa pou kalezo sèlman. On sèl alo fè on ji gad on istwa. Ji a genlè bon. Kòman? Ou bwè l avèk vorasite. Ah, m pap manje ankò. Ou wè gon lòt gou kalezo. Se pa lòt gou, kòmsi l fè kè m plen, mwen manje a mal fèt tou. Manje a mal fèt. Bon kalezo, jan ke wap voye moute nan espageti sa manje a mal fèt. Premye moun ki di manje a gou. Wi. Premye moun mwen di manje a gou, ou di ou menm. E ou di, ou di. Antouka mon frè, la n ap vini la avè w. Ou wè sa k fèt nan la? Ou pral viv li sou YouTube la. Kisa? Ale la. Ji a monchè, m fè kalezo bwè dlo bòbòt mwen. Imajine w wi, wi, non, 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 nou pa bezwen kouri. E sèl ji kalezo m fè ta pa l. Ey, e sa, e sa. Ay, ay, ay. E pa panse m ap panse non, nou pa panse non se pa panse. Ah, e pa sa w ap panse non. Lè videyo a rive sou YouTube, ou pral wè tout videyo a sou YouTube. Imajine w byen. Men vè a, wè se vè menm te ba l ji a. Pa panse non mwen menm, m pa ni ri ni ranse paske m pa bezwen konnen non. Èske se pa serye Nini? W al gade l sou YouTube cheri, w ap gade l w ap wè sou YouTube. Sa w fè m nan li menm li te dous? Ou pa bezwen vin pre m non baz. Pa vin pre m non, m santi w ap vin avanse w ap kale je w. Pa vin pre m non, pa vin pre m. Imajine nou byen timoun, tande m. Imajine nou byen. Imajine nou byen timoun. Tale, w ap tande m? M ap tande w wi. Sa e de bagay diferan. Ou fè twalèt ou ban m bwè dlo a. E alò? E alò kisa? E alò kisa? E alò kisa? Retire kouto a. Ey, Nini, Nini, Kalezo, Nini, pa ka kenbe, Nini, woy Jezi, Kalezo ap touye m, mezanmi, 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 ey, Kalezo, m sorry, m pa ka kenbe, Nini, desann avè l, cheri ouvè pòt la, Nini, desann avè l, mezanmi, desann avè l, woy, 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 ey, mezanmi, Jezi, ban m sòti, ey, kenbe l pou mwen, m ap sòti, Nini. Nini, m ap sòti. Fèmen pòt la, fèmen pòt la. Mezanmi, mezanmi. M pran move bourad wi. Ou blese? M pa blese, m lave atè. Mezanmi, bagay sa manke fann mwen. Mwen move, m gentan blese wi. Wi, se tou frape paske Kalezo fout yon move bourad. Men kouraj tanpri. Wè jan w fa, wi, sa blese, kèt. Oh shit, man, oh shit. Sitwon, mezanmi, sitwon pou n al bay li. Kèt. Kèt. Pa ouvè pòt la non, Mimi. Ba yo kle machin. Non, m ap ba l dlo sèl. Wi, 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 dlo sèl, kèt. Ey, Kalezo, bagay la pran lòt fòm la, w pa ka nan goumen non. Kalezo, poze w cheri, m blese. Wè w blese tifi a Kalezo. Dlo sèl w ap ba li? Kote sèl la? Mimi, fò ta Hein? Ey, tifi a blese tande mesye. Tifi a blese, bay vag. Kalezo, m blese tande. Wè, Niki, vin gade. Wè. Fò Kalezo pa vin fè traka la non. Kalezo. Kalezo poze, ok? Lè w te fè m pye nan lè nou t ap di w pa lage prank lan w te lage l, poze. Men bagay la antre nan men tifi a wi. Li antre nan men l? Kalezo poze. Sa pwoblèm wi. E bay vag monchè, bay. Kòman bay vag la? A bay vag, ou deja wè tifi a blese men. Bay vag men. E mouri w ap mouri men. E pa de kesyon de mouri, wè jan w fache Niki. Ou pa ka fache. Kòman m pa fache a? Wè jan w fache. E dlo bouda li ban m bwè. E mwen menm, e mwen menm m vin mande Pa gen pwoblèm, m ap pran w, m ap pran w. Ok. Tonnè boule m m ap manje w. M ap manje w. Ou wè sa te byen fè l tou? E, l ale kite yo. Bagay la vin pran lòt faz timoun, gen blese. Li blese fò menm. Wi, men kon ba l anndan menm wi. Pa bagay, kèt li antre vre wi. E, Oh my jan w fè foure men w ladan l menm? Non. Kalezo bay tifi sa yon bout tande ou menm. Bò tab la m te ye. Woy, men vyann nan soti, sa e lopital pou n al avè l wi. Mezanmi. Ou pa wè men la chire tou wi. Men ni la chire, la chire. Woy, m pa prale. Gras papa. Ou pa prale? Oh, bon bagay la chire. E lopital pou ale pou yo ka, si l gon zenglen anndan l pou yo ka retire l. Kèt men, bagay la ma. Wè jan l gen gwo san. Yè nou di nou ta lage videyo, wè sa n fè? Epi gade sa l ap fè nou. Kèt mesye. Langyèt. M pa gen Ou gen kè tou wi cheri. M pa menm santi sa non, e san m wè wi. Ou konnen l ap Tale, tale, tale. Èske pa gen anyen anndan? Fò m teste l pou m ka wè. Wi, ou gen kè wi. M pa kwè l gen zenglen. Li genlè pa gen, e vyann nan, sa e vyann menm. Li pa gen. Yon bagay pou rete san lave l. Yon bagay. Ay, kounye a l kòmanse pike m. Kounye a l resi pran sitwon an. Yes. Men tout anba nene san wi. Men m pase la. E, non, Kalezo pral ba l yon frap wi, Kalezo frape l. Kòman Kalezo fè bosal konsa? E ban m, e pran yon twal pou nou ka, pran yon chemizèt, chire l epi pou n ka mare san an. Ebyen ann al lopital, ann al lopital. Ou pral lopital la? Non fò n mare san an, fò n mare san an. Sa ki rèd nan rad dòmi sou mwen, poko Kalezo ap mennen m, Niki. Wi. Kle machin nan nan men w? M ap mennen. M genlè pa prale non Nini, m genlè ap ret la wi. Nini, m genlè ap ret la paske m pa pral moute menm machin a Kalezo la menm. Nini vin bale sa yo. Tout manje rete, pa gen moun ki. Mezanmi pa vin ta ri non. Se gade, gade. M sezi. Nini bale, pran bale a Nini. An pasan timoun afè dlo bòbòt la m pa ladann non. Cheri, èske ou pa gad sa Kalezo fè m nan? Li anraje. Ban m di w. Manman Kalezo e jis Ayiti li ye. Kounye a la sak si w fè vant l ap leve sèl mari a. Li pral ay, sa m konnen, pral Ayiti baz. Vye fi sa ou pa ladann la. Ou pa tande, la ou tande kisa te di? Oh, ou tande, tande, tande Nini. E sa l te di Nini? Nini, sa l te di, oh, ou ta rele m vin pran pa m, e pa plezi ou t ap pran. Non, vye fi sa ou pa ladan avè nou. Nou pa ka kòmsi nou afiche e vye grimas sa yo pou n ap plede fè menm. E ba ou, yo te. Gade, ou te felisite Kalezo wi, men jodi a E pa menm bagay menm. Antouka, mizè gason pou gason, mizè fanm pou fanm cheri. Sa k te fèt yè a, ou te gen dwa ap jwe yon sèn ou bo a Kalezo, sa pa t anyen. Sa pa t anyen, li te ka Li aksepte pou l fimen avè l. Ey, non, non, m pa gen pwoblèm avèk sa Niki di an non, tande sa l di, men èske moun rezon yo e konsa yo pran l? Moun yo gen dwa pa pran l konsa, men si e si ou t ap jwe yon sèn, ou te gen yon sèn epi ou te bo ladan l. M pa wè sa anyen si l te pibliye l non. M pa pwoblèm nan. Imajine w pran dlo bòbòt ou bay e sa pa bon menm. Sa pa bon menm. Nini genlè egzakteman zen te bay Kalezo ji a kraze. Eh Nini, genlè zen te bay ji a kraze a. Li menm menm. Li menm menm. Sa e. priz la, wi. E non, ou pa konnen li te nan. Non, sa dwe ji a kraze. Sa dwe ji a kraze. Mimi, al pran yon. Men l ap bay san toujou? Yon twal mwen mare, men. Yon chemizèt chire pou mwen. Men Mimi, si ou pa pran yon chemizèt pou mare men an, apre sa. Kalezo ale, Kalezo chita nan machin nan. Li gen chita nan machin nan. M regrèt sa pou Kalezo cheri. Trè regrèt sa pou li. Pase li menm li pa t tranble lè l t ap fè m aksyon an t ap fè m nan. Ou konprann timoun? M konnen nou pral joure men mwen menm moun pa fè m kou depi w fè m kou m ap remèt ou l. Ok. Èske w la cheri? Timoun nou pap ka wè tout bagay non ou konprann? Nou pa ka wè tout bagay mezanmi oo! Kalezo te cho wi mesye. Sou mwen. Fè regrèt sa pou Kalezo cheri paske li pa pran betiz yo bon. E m fenk leve nan dòmi wi silvouplè. Fenk leve nan dlo bòbòt tou frèch. Son dlo bòbòt tou frèch. Si nou ka di m pa fè twalèt mwen vre. Nou ka di m pa fè l vre. Ok, so wè. Men dlo a. M rantre nan douch la. Ti bòl lavèt li pèdi l. M tou rale l. Dezole timoun, m sorry pou kalezo. M sorry pou nou tou, eskize m wi. M sorry pou nou tou wi. Ok. Nou wè? Èske nou wè? Ki mazi? Eskize m wi timoun, e pa fòt mwen non. Paske mwen menm toujou di yon bout sa. Sa w fè se louwe e bat chyen an, tann mèt li. Ann siye. Ann siye. Sa rele w bat chyen an, tann mèt li cheri. Bat chyen an. Tann mèt li cheri. Bat chyen an. Tann mèt li. Atò pou kalezo fin fè yon aksyon parèy. Fè mezi moun. Entènèt la ap joure m. Gade dat la fon bèl ti feyton tou. An bose. Nou wè guys, so nou wè. M konnen nou wè byen, so m pap pran manti guys. M pral fè.